pa bon. Li pa bon. Li pa kòmanse pa W. Mezanmi gen bagay, gen bagay fanatik an kote nou pap di fanatik non nap di kot chinwa yo, fanatik Wendyy yo ki se chinwa nou konnen mezanmi, donk slogan sa mezanmi ravaje, ravaje peyi Ayiti. Ebyen donk jodi a nou vini fè yon ti pale ansanm avèw konsènan de videyo Wendyy a. Videyo Wendyy ap sot lage la a, donk nou wè gen anpil pale anpil, nou pral pale w gon don gran rapè ke nou konnen kap fè anpil aktyalite ki se Fantom. Mezanmi daprè kòmantè Fantom, ta sanble gen anpil pale anpil aprè kòmantè Fantom nan. Mezanmi èske nou dakò ansanm avèk videyo Wendyy an, ann fè yon ti gade yon ti bagay epi nap tounen touswit pou manman penba a. Li pa bon, li pa bon, li pa kòmanse pa W, li pa bon. Mezanmi fanatik ok mèsi anpil paske w te chwazi pasyante paske video sa pral fè kè w kontan anpil rezon paske donk nou kapab wè ke nou konnen gen anpil fanatik m pa bezwen konnen si w se fanatik Fantom ou fanatik Wendyy ou pa donk ou pa bezwen te fanatik men lè w ap gade video Wendyy an fò w wè gen bagay fò w wè plen bagay mezanmi donk nou kapab di nan video nan video ayisyen yo. Nou byen presize ayisyen kap fè video donk nou kapab gade video Wendyy an waw sa se tèt chaje e m pa kache di w gen anpil blan ki kòmanse ap kòmante sou video Wendyy an paske yo etone wè yon ti ayisyen ap prezante se jan de video sa yo donk mezanmi gen lajan. Gen lajan ki depanse, gen lajan. Ou menm ki konn, ou menm ki nan domèn nan ki konnen sa k rele yon tounaj klip videyo, ebyen donk m pa bezwen di anyen ankò. Nou prale dirèkteman konsènan de kòmantè Fantom, nou wè ke chinwa yo t ap ekri, donk aprè de videyo Wendyy an te fin lage an, donk nou wè Fantom li menm te deside fè konnen ke videyo Wendyy an li bon men li te ka pi bon. Daprè ou menm kisa w panse de sa? Donk nou konnen trè byen donk yo toujou di ayisyen menm si w wè yo konn fè bagay, yo konnen bagay la trè byen men yo pa p mete l nan mezi ke yo ta dwe mete l la. Mezanmi san kritik, m pa bezwen di se, m pa kont Fantom di fèt ke Fantom pale konsa, m pa konn nan ki kontèks. Men se ou menm ki pral di nan ki kontèks ke w panse Fantom te pale konsa ki fè l te di videyo a bon se vre men l te ka pi bon. Te ka pi bon sa vle di kwa? Mezanmi, donk, konnen byen, e analiz sa m vle fè, ti pale sa m vle fè a, donk, pou n kapab wè, videyo a, videyo a bèl. Videyo a bèl, yon seri de gran atis ke m tande k ap fè anpil hit an Ayiti, men m pa kache di w, videyo Wendyy prezante nou la, donk, 3 mas lan, donk, m pa wè, m pa wè, m pa wè yon Ayisyen, m poko wè l. Ayisyen, m poko wè l. Nan rap kreyòl, m poko wè l. Donk, ou menm ki se fanatik Wendyy, ou ki se fanatik Fantom, pa bezwen konnen donk. Èske w konprann nan ki kontèks Fantom di sa? Èske w dakò ansanm avèk sa Fantom di an? Mezanmi, felisite yon moun, sa pa p desann kapasite w. Sa pa p pran nan kapasite ke w genyen, nan ar ke w genyen pou fè rap kreyòl la. Mezanmi sak pou moun nan se bay li, sa pa ka fèl pran level ou a, si w wèl merite l, ba li l, pa kritike l pou sa paske gen bagay. Mezanmi fanatik, m pa tap vin fè yon pil pale avèk nou non, non se sèlman m te vle vin fè yon ti pale konsa, espas kòmantè a disponib, lèse yon kòmantè e like videyo a si w renmen Wendyy vre, like li e pataje videyo a. Wonder what up, what up, what up, mwen renmen nou anpil, biw biw se Fed Banm retou.